Se, fen, ta ansanm. Wi. Blomay! Blomay! Blomay, wi! Papa. Poko. Dat m ap rele w la? Wè, papa, m t ap dòmi. Tout jounen se dòmi, dòmi, dòmi. Ou gwòs? M grangou, papa. Depi yè ou pa fè manje, ou pa fè anyen, ou pa menm nan jaden ou pa ale, kwè se w fout nan vil la. Ou kite m la kon grangou. E ou? Ou se jenn ou jenn, mwen e granmoun m ap granmoun, wi. Ou wè m ka moute byen la? Hein? Papa, papa, fè kòlè pou sa m nou la, papa. Sitiyasyon an pa menm bon menm. W ap fè m moute pye la, men ou. Papa, ou konnen lòt jou m te devan yon koulèv, m te di m p ap tounen ankò. Grangou sou grangou. Wi. Tann mwen, m gon ti kafe Serilia te voye ban mwen talè a, ak on pen. M ap al pran ti bagay ladan pou m ba w rès la. Wi, papa. E maten moun pa pran anyen. Kon se fè m dòmi, l ap rele m pou granmesi. Monchè, alon pen rèd papa. Pen an rabi. Ou te konn. Ou gen nan pou kraze pen sa. Kafe a cho, konpè. Konpè rabi. Antouka, men. Cho a pa konn sou mwen. Pa di w grangou ankò non. Blomay. Papa. M ap tou pran ti tan sa pou m pale avè w. Ou konnen mwen se sèl pitit m genyen. Inik pitit gason mwen. Ou konprann sa m di w la? Papa, pou sa mwen mouri, papa. Ou renmen? Anpil, papa. Ta osi ke w renmen m, Blomay. Anpil, papa, anpil. Blomay mèt leve nan jaden depi maten. Ou pa janm al sib nan raje aprè si bèt pa manje w, non? Wa. M pa renmen w. Wè nan jaden, toujou mete dlo nan solèy pou ou. Tout bagay pou ou ba ou, tout m pa renmen w. Ah, si w mete yon ti dlo nan solèy pou mwen, tout bagay fini. Eh, Blomay. M pa di sa, papa. M te ba anpil, wi. Ou te ba anpil? Anpil, anpil. Men ok. Sèl sa m ap di w, Blomay, ou se jenn gason, fò w pran eskanp figi w. Wi, papa, m p ap fè w, m p ap fè w sa, papa. M p ap fè w. Wè! Gade w, gade w, si yo retire tèt a w, yo met nan tèt an wi, pa gen moun ki pou wè sa. Nou se sanblay. Ou tande? Nan ou mèt distrè w, pen sa mwen m pa ka bagay pen rabi isi a. Kote m gen dan m kraze pen rabi? Antouka, yo kite w la, m ap vini. M ap fè w rive deyò a la. Wi. Ok? Pitan, papa. Ok, ok, pitan, mwen, pa gen pwoblèm. An pridans. Ok, papa. Bannann sa genlè pa janm netwaye non. Èzè? Oh. Mezanmi. Oh. Ou poko menm vini menm ou gentan ap fè tout travay sa yo. Bon, ou konnen, nòmalman jaden yo, lè nou netwaye anba bannann yo, bannann yo grandi pi byen. Tankou imajine w bèl ti bannann sa. M konprann. Depi anba a pa netwaye, bannann nan ap mal pou grandi. Wè kounye a m fin fè ti netwayaj sa la. Bon ki pou la, nan lòt semèn la, bannann ap gentan bon pou manje sèm. Ou konnen, se mwen sèl ki la. Gad gade bèl ti fig ou gentan jwenn nan jaden. Ah, m pa vle m sot fè nan mache a la, vye frè m. Pa gen lavant. Pa gen lavant menm, m konn al vann yo, m vann tout, frè m. Jodi a wè m tounen ak tout sa. Bagay yo pa bon menm de jou an jou peyi a ap vin pi di. Bon, ou konnen, nan moman an la, bagay yo e konsa yo ye. Sitou gen vye bannann lòt peyi vwazen an k ap antre nan peyi a. Ayisyen pa bay bagay lakay yo valè menm non. Yo plis bay bagay lòt etranje valè, manje vye vye pwodui sa yo wi. Enben frè m, se pa fòt yo. Nou pa pwodui anpil vrèman vre. Sa fè, manje pa nou yo, yo vin pi chè. Wi. Kounya, lè lòt vwazen an voye manje pa y yo, yo vann pi ba pri. Ò nou nan mizè. Sa nou fè? Sa ki pi ba pri a, se li moun yo pran. M pa ka lo kontake yo. Bon, se sa. Ou konprann? Se sa k fè mwen menm m ap ankouraje tout agwonòm yo pou yo mete men nan tè a, paske tè a gon richès ladan. Depi nou konnen kijan pou nou chèche l, n ap rich. Lè l te di m sa, m pa t twò konprann, m te timoun. Men pandan m ap grandi a, m vin konprann sa sa vle di tè a gon richès ladan. Ou konprann? Sa vle di fò nou plante, fò nou mete men nan tè a. Tout sa nou jwenn, fòk nou plante yo nan tè a. Enben, se vre frè m, se plante pou plante pou nou ka manje. Men, gon lòt pwoblèm ki poze, si w ap gade vye tè a la, w ap wè l sèk. Sechrès anvayi nou, nou pa gen djo. Sa s on lòt pwoblèm vre wi. Kote otorite yo? Kote kazèk la k ap mache fè gwo vag tout jounen mete gwo mak chemiz sou li? Kote kazèk la? Bon, nèg Kisa yo di nan sa? Yo pa konn doulè ti malere non. Se sa k fè nou menm fòk nou toujou priye Bondye. Ou konprann? Se sèlman ti lapli nan syèl la ki ka ede nou. Imajine w men rivyè anba a la prèske fin sèch. O sitou pou mwen vye fanm, m pa gen yon malere gason nan men m. Men m gen ti pitit la la ti tonton, se mwen ki gason, se mwen ki fanm. E m te gon la ki sot nan gwo inivèsite la ankò, se te mwen ankò. Nou pa gen manman, nou pa gen papa. Se mwen k manman, e mwen k papa, mwen k gason, mwen k fanm. Nou oblije. Wi, bagay yo vin di vre. Si bagay yo di. Men pandan n ap pale konsa sè anm, nou pa ka kite fig yo grate non. Ban m sou vin. Konnen w, konnen w, m te gentan konnen w ap frape yo. Ebyen, vini non. Nou pral chita la paske fò nou pale. Gade gwosè. Nou gen anpil bagay pou nou di. Wi, nou gen anpil bagay pou nou di. Men fig yo tèlman gwo epi moun yo pa janm achte yo nan men. Ah, yo konn achte. M konn vann tout panye a. Men jodi a pa chans w. M pa twò dekouraje. M konnen w la. An frape. Anje. Bonswa, tonton. Ah, bonswa, pitit mwen, kòman w ye? Ou byen? M pale w. Pa twò prese konsa. Ou anfòm? Wi. M ka ta wè sa. Ou anfòm, ou anfòm vre. Gade, yon bagay m t ap di w wi. M toujou wè nan zòn nan, se moun ki byen poze, ou toujou poze, ou toujou mete w apa. Sa vle di, lè m ap gade nan zòn nan, m pa wè de twa moun nan zòn nan ki pou wè w. Ou konprann bagay la wi? E kòm tou ou konnen m pa gen madanm e m prèske pa gen pitit tou. E m wè nou te ka fè afè wi. Ki afè? Afè ou gran timoun, kote sa ou pa ka konpreyansyon la? Ou kwè se afè m konnen ou konnen an? Menm sa ou konnen an pitit. Oh, pa jwe ansanm avè m. Ou menm ki se yon lepè, meye tò w, kounye a la mwen menm ki yon timoun te ka pitit ou, se menm ou chwazi pou fè afè ansanm avè m. Ki afè ou vle fè ansanm avè m nan? Ah! E pou te m te pran pou timoun wi. Hey! On granmoun tankou w, ou pa ret a zago w? Hey! E pou te m te pran pou bon timoun wi. E pa m te respekte w, m te pran pou bon moun wi. Oh, apa sa pa janm rete m nan wout ankò, tande to apo. M panse se yon moun serye w te ye. Genlè w pa konn ak kiyès w ap pale la. Kiyè ou? Apa sa pa janm rete m sou wout ankò. Hey! Granmoun deregle. Ou pa konn ak ki moun ou pale konsa? Hey! Vè w chante. Tonnè boule vè w chante. Kòm ou gon dosye deja, m ap fon ti kite w toujou. Men vè w chante pitan mwen. Apollos ou pa lage konsa? On mwen pou w fè ti chen, ti chat, ti bourik nan pye mwen wi. Hey! M ka fè tout bèt dèdwa m wi. Konnen w pa konnen kiyès ki Apollos la. Bon rakonte m non. Ou poko rakonte m anyen menm. Vin chita la se pou rakonte m wi. Bon pa mennen menm yon ti fanm ban m la. Sè. Hein? E bon ti fanm m pa ta ka mennen la. Men nan moman an la, jan bagay yo di la, mon nèg ou poko byen chita, ou poko prepare w. Ou pa ka nan koze fanm non. Ay gon timoun la kounya la, e bak w ap fè wi. Imajine w lapli pa tonbe pou nou travay. Se goumen n ap goumen avèk tè. Bon, ti bèf, ti kabrit nou gade yo, sa yo ka okipe fanm. M konprann ou. Èske w konprann? M konprann. Men pa enkyete w sè anm. Ou konnen, ou konnen deja. M pa ka pa gon ti mennaj. Men n ap tann, nou pa twò prese. Ben m espere w pasyante. Wi, wi. Ou tande, pasyante. M ap pran pasyans, wi, ou konnen. Paske m pa kache di w, ou wè isit la la. Bagay yo pa jan w te kite yo. Ou konnen w kite isit lontan. Wi. Bagay yo pa menm jan ankò menm. Kòman? Bagay yo chanje. Bagay yo vin trè di isi a. Isit la chaje ak malfektè. Malfektè? Isit la chaje ak malfektè. Tè a trè danjere. Ti zòn m te konnen ki te poze tout dizè, onzè diswa n ap bay blag anba pye lila lòt bò a. Men kounye a gran jou w tande, pou w tande y ap di w anba kafe a, men yo wè youn, anba kafe a, men yo wè yon lòt. Men yo wè youn kòman? Zonbi. Sa vle Yo tiye yo, lage yo, y ap mache sou moun la. Sa vle di, Kote m konn al bay blag ansanm avèk Bota, Ti Nènè. La pa bon, sa vle di moun pa ka chita la 10, 11 è. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa menm. M sezi. Fout dan griyen yo pou yon top pip. Men talè, nou konn moun k ap fè sa mezanmi konsa? Ah, yo konnen. Yo konn kèk nan yo. Gen ki ka anba chal, men yo konnen kèk nan yo. Epi yo pa al pran yo gran jounen. Talè, sa kazèk la di nan sa menm? Jiskaprezan, kazèk la poko di anyen. Dayè, nou deja konnen afè malfektè a, lajistis pa konnen l. Yo konnen l byen wi. Pa paske yo pa konnen l non. Dayè yo menm, egzakteman, yo konn itilize l. Men èske malfektè jije nan tribinal? Non. E mwen, s on sèvant de Dye m ye, se Bib la k nan men m, se Bondye m ap sèvi, èske m ka nan goumen ak malfektè? Èske m ka nan kontre kòn ak malfektè? Jamè! M pale w frè m, m pale w jan w wè sè w ap mache sou ti pwent pye a, m mete m apa, malgre sa yo gen m jalouzi wi! Fè menm jan avè m. Talè, mwen menm ki panse m pral vin la, m pral jwenn tout ti mesye yo pou nou kontribiye nan fè jaden, pou nou plante, pou nou jwenn kichòy pou nou manje. Antouka, nou pa bezwen konnen koz a moun, nou mete nou apa. S on vye vèv m ye, humm! On vye vèv m ye, se ou pou ki pwoteje m. Pa kwè se ou ki ta ka vin mete m nan deran. Bon n ale non al benyen, ou sot fòse travay. Antouka sè anm koze anpil wi. Ey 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 M ap chache w lontan nan kanton an la m poko te janm jwenn avè w. Sa k pase madanm? Sa k pase? Enben men ki sa k pase. Ou wè kazèk la? M pa vin bay piyay isi a la. Ou tande sa m di w? M vin ak mouche m isi a la, mouche m ap rete pou mwen. Ou menm ou bezwen nonm w, w ap chache mouche w. Kounye a madanm, ou ta wè m pou ta bezwen, se nèg a moun ta bezwen, sa m fè ak kazèk w la? Nou ap lonmen tout anba bannann yo la, tout anba kakawo a la, epi se kazèk la ou pa ta pran? M pa gen foli kazèk, ou pa konnen papa m se kazèk li ye, m pa gen foli kazèk. Sa k te pa paw la? Afè pa paw la fanm nan m pa konnen. Ki afè granmoun de men pè w ap remèt mwen la a? Enben m pa konnen, se pou mete tifi a nan wòl la wi. E pou mete nan wòl la wi. Ki wòl pou mete m ladan? E pou mete nan wòl la wi. Paske m pa konprann, m pa konprann ti jan l ap pale ak ou yo. M pa vle l. M pa vle l. Men se timoun ki leve nan men an nan bouk lan. Ki sa m ye nan koze konsa kazèk? Sa m ye nan bagay konsa? Kote moun ka jwe ak nonm a moun? Anba zòrèy an m ban m kòmsi w ta di se fanm an. M pa konnen kazèk, paske m pa renmen jan l ap pale ak ou la kazèk. Mache w pase w lakay. Sèl sa m ka di w, mete fanm an la nan wòl la. Madanm mache w pase lakay. Na kwaze tande, na kwaze. M ap veye w nan galèt la. M ap veye w nan galèt la. Depi w wè lalin nan ap veye fanm sa soti pou l bay moun pwoblèm. Mache w pral jwenn avè l. E m ap jwenn ak ou tou wi kazèk. Gloire, gloire, alelouya. Gloire, gloire, alelouya. Gloire. Kòmè, bonswa, masè. Pa di m deranje w sou wout ou non. Pandan m nan misyon, ou konnen fò m pale avè moun yo. Èske w asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou deja? Mwen fè sa deja wi manman. Enben, tout glwa pou Bondye. Se sa. Men, m ta renmen konnen nan ki legliz ou mache? M mache nan yon legliz de du Tabernacle de Louange ki anba. E legliz pa w la ki jan l rele? Legliz la rele Nou tout chita ap tann Kris. Ah, bèl non. Kidonk, m te kontan wè w paske m on ti jan prese, m prale paske m gen pou m al legliz la talè. Enben oke, al ak Bondye, gras Bondye. Dakò, mèsi ou menm tou. Vini m pale avèw. Ou pa pè w pa krent ti lèzanj sa wap banm kòm fanm? Ti lèzanj kazèk? Wi. Bon. Ti lèzanj ou di la wi. E menm yo menm wap jwenn anba kafe a chak jou a wi. Ake gason yo. M pa di w konpòtman fanm hinche sa fò kite. Hein? Kazèk, se moun chanm ou ye. Se pou sa w te marye ak mwen, m pap aksepte nenpòt bagay. On, kisa? Si se paske m mouche w la tou, ebyen se poutèt sa m ap fout kite w. W ap kite m? Kazèk! Ou pa k ap sal non m konsa. Ki kote w ap kite m nan kazèk? Kot, kot, kot. M di w sa, pa fout fè m sa. Pa fè m sa. Kote w prale? Pa fè m. Kote w prale? Pa fè m. Kote w prale kazèk? E tou dayè se mwen ki chèf. Se chèf mwen ye. Kote w fè m deyò? Se chèf mwen ye. Kazèk kote w fè m deyò? E ou replike twòp avè m, silans. Antouka m pa bezwen konnen kazèk. W ap oblije ale pou chache papa tifi a pou fè yo kite kanton an mwen menm pou y al yon lòt kote. Lè yo bezwen yo y a vini. Si se pa pou m pèdi grad m nan zòn nan la, m fout ou plizyè kalòt nan djòl wi madanm. Sa pa pwoblèm kazèk, se chak jou w ap bat mwen. Se chak jou w ap bat mwen. Ou mèt te touye m m p ap kite w. Kote w fè m nan dèyè w kazèk. Tomat vèt. Ok. N ap pran poz wi. Pa gen kenn poz n ap pran kazèk. Sa w di? Ou pa gen poz w ap pran? Ebyen kite m pale w. Lè w di pou m fè moun yo kite bouk la, kote yo pral rete? Sa kazèk ap di konsa? Kote yo pral rete? Ou k te voye chache yo? M pa konprann. Ou k te voye chache yo? Madanm! Madanm poze w! Poze w! Poze w! Mwen devan mouche m pa konnen koz ak kenn moun. Ou pa e jalouzi sòt w ap fè. Sa m te gentan wè se yon fanm sòt ou ye. E mwen k pat sipoze al mare pye m a jan de moun ou ye a. Ou pa ka di m sòt kazèk. Ou pa ka di m sòt. Bondye fè tou. Ou wè m konn toujou chanje leson nan silabè a. Fanm kokan wi mache. W ap di m mache. E sa w bezwen pale fò konsa kazèk. Si w vle wa vin lakay la. Si m vle ma vin lakay. E pa w prale kite m kazèk. M te fèt ak ou? Men manèy non. Men apo m pa janm ba moun konsèy sa. Bagay sa gen danje ladan. Ou tande sa m di w? Ou vin kontan wè m fè y. Men ou, pouvi ke nou ansanm la, m di w bagay sa gen danje ladan, bay vag. Mwen pa kwè polisye. Sa w gen ap bat kò w konsa? Bon mwen m deplase lakay an mwen antanke granmoun. M vin kote w pou fè yon bagay pou mwen kounye a w vin di m e pa travay w ap fè polisye. M pa di w fè anyen pou mwen non frè. Si m te ka m ta gentan fin fè afè mwen wi. Afè an mwen wi. Monpè Apo, mwen jenjanm pa bouyi de fwa m di w sa. Degaje w frè. I gen danje ladan. Onè. I gen danje. Polisye. Ok granmoun. Èske se pa mwen ki vin fè afè mwen lakay ou? Men m ka ba w konsèy la tou. M pa bezwen konsèy, m pa bezwen konsèy. M gentan konprann sa m fè a. Granmoun m ye wi polisye. Ey rele granmoun nan. Wi. Rele granmoun nan pou ou. Wi tonnè. Sa m di w fè a, ann ale polisye. M di w sa. Atò, mwen menm Pèlisye, jenjanm pa bouyi de fwa, sa k fèt la, i fèt nèt. Mwen menm Pèlisye, ou pa bezwen bat kò w konsa. Ann al fè sa m di w fè a. Ann al rele granmoun nan. Ann ale Pèlisye. Men, kounye a, ki kote l ale depi w wè pòt la fèmen, li pa la. Kot l ale? On zòn deja tou pa bon. Plen malveyan. Ki kote l ale ou pa konnen. Kote li pran? Epi kite tout bagay gaye andedan kay la. L ap mache tounen on zòn tou pa bon. Ou pa janm konnen ki kote l ale ak ki kote li pa ale. L ap mache kòmsi se moun ki pa gen kote pou l rete. Bon, bonjou tante. Kote w te ye ti kanson? Tante, anndan kay la, anndan kay la pa gen anyen ladan, m te soti deyò, m te bay levanjil. On zòn tou pa bon, on zòn tou pa bon, plen demon, plen dyab. W ap mache ladan, tout jounen yo pa konnen ki kote w pran, ki kote w pa pran. Tante, poukisa w ap pale konsa menm? Wi, m pa wè, m pa wè anyen w ap pale konsa. Depi maten m ap bay levanjil la, m vini m pa wè anyen anndan kay la, epi w ap pale konsa nan zòrèy m nan. Lòt jou, m rantre anndan, m tande bagay kraze anndan, tout anba kabann nan, bagay ap vini. Se kouri m kouri soti wi tonton. Si m pa gen levanjil sou mwen, jou. Ki bagay yo te ye? Kote w ap mache, sa w t al chache a, yo rapousuiv yo, yo vin avè w? Non tonton, yo pa, yo rapousuiv mwen. Lè fini kò tonton, mwen m pa konprann bagay sa. Lòt jou, pita, pita, pita gransimèn nan, ki te mouri depi tèl dat tantann. M jwenn pita gransimèn nan andedan wi. Mezanmi, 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 ti kanzo pitit, vin pale w, vin pale w. Koze sa pa ka pale twò fò. Vini, vini, vini. Tonton mwen grangou, m grangou la tonton. Pitit, pinga w al mache di moun sa non. Pase tout moun konnen se yon bib ki nan men m. Si w al di koze sila, m nan woulo wi. M nan woulo, pa repete koze sila. Non, non, tonton. M ap al chache manje pou ou, pe la, pe la. Ou pa bezwen pale. Sèl reyèl m ap di sa, se sèl reyèl, m ap di reyèl sa. Non, pa di kenn moun sa. Di menm, menm, menm. Enben, ale tonton, m grangou ale dèyè manje a mwen souple. Ti gason, m di w sa deja Apo. Apo, tanpri souple Apo. Djab yakaka gen pou moute. Kon i moute, i pap nan rans. Pélissier. Mwen menm Pélissier. Ban m poze w yon kesyon Pélissier. Jenjanm an pa bouyi de fwa. Èske se premyè fwa m vin fè yon bagay lakay ou? Ou pa vini pou la premyè fwa, men sila gen danje. M di w sa. Pélissier, e pa mwen ki vini, ou k fòse wi. Ok, n a pral frape. M poko wè alimèt non pou m limen balèn nan. A Apo! Djab yakaka pa nan jwèt! Djab yakaka pa nan jwèt. Ban m yon kout kleren tande. Jete ba lwa. Bay ti gout, bay ti gout, bay ti gout. Mache prese, mache prese, mache prese, granmoun, mache prese. Nou gen bezwen pou nan bitasyon. Mache prese, mache prese. Boutèy a bon, wi? Wi, bon. Li bon. Se tout ki bon. Pran yon bon tou, wi. Ok, ok. Pran yon bon tou. Ou konnen depi Belize chita, jenjanm pa janm bouyi de fwa. Djab ya kaka, mache prese. Nou gen bezwen pou ou nan lakou a. Nou gen apo ki bezwen. Oh! Hey! Oh, gen ti nèg. Bon travay m vin fè la, papa. Ou vin fè yon travay? Wi. Ou konnen kiyès ki la? Bon, Djab ya kaka. Djab ya kaka. Ou konnen, m abitye ak li. Ou vini de yon kontra granmoun, nou pa pral nan pale anpil, pale cho, pale vit. Wi, yon kontra, sa m vin bay la, pou m gen pouvwa, pou m fè sa m vle nan zòn nan. Ou vin bay san. Ya. Ou avèk vye boul la, sa k pase? Yo, m te pran ti kouche, men m pa fin byen chita, men m ta pa mache jodi a, men. Sa k pase? M pa fin byen non. Ou te manje yon bèy pa fò byen. Monchè, aprè a, m fin byen la, m pa fin byen maten, m pa janm manje, m pa fin ban m byen. Antouka, nèg gason m ye, nèg pa vle jwe, nèg ase. E sa m konnen. Pa bliye nèg yo te ban nou yon kal deja. Pa pale. Pandan se kal la, non, kal sa l fè nou. Yo di mwen nèg, talè, ban m jikèt bay, ban m nan jaden an, ban m jikèt bay. Fè m fè kal la kontan. Jere tèt an nou, papa. Ya frè. Pa rete non. Ya frè. Ale wè gòl wi. Klè ba nèg pou gòl. E fè sansi. Wi, djab ya kaka. Jodi a m vin devan w. M vin bay dènye san w. Dènye grenn nan. Pou m gen pouvwa nan zòn nan, pou m fè sa mwen vle. Pou moun sispann ranse ake mwen nan zòn nan ya kaka. E m vle, lè m rive la, pou mwen tout afè an mwen rezoud. Sa w mande a se li k ap pase wi. Wi ya kaka, se sa m vle. Ok. Ebyen Blomay, Blomay, e sa w fè? Blomay! Ah monchè, sa w ban m la? Pa bon. Sa k pase ankò? Pa gen fè efò, m pa kapab. Yo gen nan bak kale men. W ap kale? Yo. Sa k pase Blomay? Pa ka bon. Pa ka bon. Sa w santi, sa w santi? Yo, mwen twò, mwen twò pa byen, tèt mwen ap vire. Men ban m koule tèt lan, men nou pa gen dlo. M p ap ka fè wout long fi a non. Mwen pran twòp tan, kite m pran anndan la pito. Ah, man, se pa Apollo sa, a repetisye. Pitan wè se kina wè, m fè sa m vle ake. Sa m tande di la, m tande di la bay san. An men ti pitay la la pou bay. Rete! Ok ya kaka. Ok, ou mèt mete l la wi. Ah! Pa bay tande koze wi ti gason. Se sa m vle ya kaka. Oh! Dènye kou a ou bwè a, kou kase wi. Ah, ya kaka. Ti gason gen lè ou te swaf sa wi. Ok. Sa pase? Bon, Blomay. Blomay. Misyon m akonpli. Ok, ya kaka. Wa vi ban m nouvèl. Pa gen de kou rate. Men ok. Epi ti gason, si tout fwa ou pa kwè, pran je w nan basen an la pou wè si w pa wè sa k danje a. Sa w wè la? Ou wè l?